Sa k ap fèt, jodi a ou nan konferans de près albòm Maestro a, e kijan w twouve albòm nan? Bon, m ap salye w e m ap salye tout moun ki pral swiv entèvyou sa yo. Bon, m panse ke misye, li gen ase de matirite pou ke m ta tann mwen a sa ke m tande a. E m panse ke gon kredibilite de pa parkou Ti Ansito e je m'attendais à sa m jwenn la. M panse ke gon bèl travay ki fèt e kòm il vient de dire la, li rantre nan la cour des grands, il n'est que d'attendre pour que misye e mentnan nan parkou yo, se yon peyi ki vrèman difisil, men kòm misye se yon pwodisè li ye, m panse ke misye pap gen pwoblèm mizik an kèlke sòt. Men e travay ki bokou pli difisil la, se prestasyon, pwograme, tou sa, paske fòk ou vrèman pasyan, fòk ou gen anpil pasyans pou ke ou reyisi lan domèn sa a, afè fè bal, jwe mizik. Dayè de nos jours, pwodui yon albòm, li pa gen kòb ladan l vrèman. Sa vle di ke se pou pwomosyon an kèlke sòt, pou ke mizik ou sòti hit, pou ke ou fè, ou jwenn kontak, pou bal, pou seri de bagay, pou ke ou pwograme. Se la pwoblèm nan ye. Sa vle di ke m panse ke misye gen yon ekip avèk li solid, k ap akonpaye nèg yo. E mizik yo valab e hey! M pa t gen dout ladan l, se pa grand premyè Ti Ansito. Ansito gen ase de matirite, li travay anpil gwoup. E konpliman! Ou tande albòm nan deja, ou gen yon mizik prefere sou li? Mwen tande plizyè ladan yo, men m pa fin tande yo nèt. Se mòso, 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 men m poko viv kankou kouche vrèman m ap tande yo, m ap skip pou m ap tande tout mizik yo. Men m panse ke sa m tande yo, pa egzanp mizik ki videyo klipe a, fò m di w ke depi nan kwizin nan m te kòmanse ap goute de twa ti bagay ke m te panse ke misye ta pral fè yon bon kou. Ok, e rapidman, ba nou nouvèl Djakout, kòman Djakout ap dewoule nan moman an? Bon, Djakout se yon granmoun, se yon jeyan. La conjoncture reflète surtout, pratikman nou la, nou gen pwochen step nou se nou gen festival konpa ki a la Martinique, nou gen pou n al Thanksgiving New York, e nan, pa Thanksgiving non, an novanm nan nou gen pou n al New York. Nou gen plizyè prestasyon an pèspektiv. Nou te gen de prestasyon ki te pwograme wikenn apre a la, men ou konnen, konjonkti la pa pèmèt. Men apre sa, nou la, nèg yo la, n ap travay, kanaval pral met sou pye. On espère que kanaval la pote yon bagay de pozitif pou peyi a. Se pa sèlman pou les musiciens. On aurait bien aimé que le carnaval ta resoude pèp sa, paske vrèman nou gon déchirure pwofon e m panse ke se nan optik sa pou ke kanaval sa ta fèt, pou vrèman pou ke nou rebrase kat la, pou n konn kote n pral a peyi sa, paske vrèman bagay yo kritik. Roro, amuse-toi, salye w, amuse-toi, di w mèsi pou entèvyou a. C'est tout un plaisir, amuse-toi, e big up, epi anytime.